Ou kapab wè se madanm nan ki p ap travay jodi an, demen si Dye vle, se ou menm an ki gen dwa nan plas madanm nan. Oke. Si w te konn imilye yon moun ki p ap travay, n ap di ou mechan. Oke! Epi pou sispann fè sa, pa fè sa ankò. Paske sa w wè jodi, ou pou yon lòt, ou kapab wè l demen pou ou. Oke! Byen pre pa lakay. Byen pre pa janm lakay. Ou gen dwa wè se ou k nan premye pozisyon jounen jodi a, epi demen si Dye vle, se lòt la ki nan premye pozisyon, ou menm ou tounen dèyè. Sa moun sa a pral fè? L ap vin imilye w. Lè ou fè yon bagay, yon moun yon bagay ki pa bon, kèlkonk, oubyen ou di yon moun yon bagay ki pa nan plas, moun sa a li menm, l ap kenbe l nan tèt li pou jiska lafen, pou jiska lamò. Oke, l ap kenbe l nan tèt li. Pa fè sa zanmi m yo, pa imilye yon moun ki p ap travay. Si w gen madanm ou li p ap travay, pa imilye l. Ok, si se renmen l pa renmen travay, ou kapab pale avè l pou di l nou gen pwojè, kisa n ap fè, si w p ap travay, mwen menm yon sèl p ap ka reyalize tout bagay, fòk ou ede mwen pou nou kapab yon moun demen. Pa gen pwoblèm, ou kapab pale a moun nan paske fòk gen kominikasyon nan fwaye yo. Ok, si pa gen kominikasyon nan fwaye yo, fwaye yo kapab kraze. Mwen dakò avè nou, men si moun nan p ap travay, ou pa sipoze ap imilye l. Paske gen moun se pa travay li pa ta travay, se paske l pa jwenn travay, paske travay pa osi fasil zanmi m. Ou gen dwa wè ou menm, depi w al depoze papye, yo rele w menm kote a. Li menm li gen dwa mache nan tout konpayi k genyen, yo pa janm rele l. Poukisa? Chans li pa menm jan avèk chans ou. Chans ou lejè, li menm chans li kapab lou pou travay. Pa imilye l, okontrè, karese l, ankouraje l, paske lè yon moun p ap travay, li santi l tris anpil. Ou gen dwa kapab wè li pa ap kriye, men li tris paske fi renmen lajan, fi renmen bèl, ok. A la minit ke yon fi p ap travay, li pa gen lajan nan men l, li pa santi l alèz, mwen menm m an premye, paske mwen menm depi m pa gen lajan nan men m, m move, m fache, paske se paske mwen bezwen lajan pou m fonksyone. Ok, se sa k fè mwen renmen travay anpil pou m kapab genyen nan men m, m p ap chita sou kont moun, paske m konnen depi moun nan pa ka ban mwen ankò, mwen p ap santi m alèz, se sa k fè m mete fòs mwen deyò pou m kapab travay. Men si m pa jwenn travay, m ap oblije rete paske se pa mwen menm k ap fè, se Bondye k ap fè tout bagay. Pa imilye yon moun ki p ap travay pou sa pa sèvi w yon repwòch demen si Dye vle. Paske si w imilye l jounen jodi a paske l p ap travay, demen si Dye vle yo revoke w nan travay, se ou menm ki chita. Moun sa a pral imilye w demen si Dye vle, menm jan ou te konn ap imilye l la. Sispann viv a moun ou byen, pa repwoche l. Gen gason ki renmen repwoche fanm nan, tout sa l fè, li di l men se li k ap dit, se li k ap dat, li pa ka sesi, li pa ka se lòt bò, ou chita la, ou p ap travay. Pandansetan se pa fi a k pa vle travay, pandansetan se pa mesye a k pa vle travay, se travay li pa jwenn. Tanpri, pa fè sa, paske sa ka sèvi yon bagay mal pou ou demen si Dye vle. Dakò zanmi m yo, se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi an. N ap wè nan yon lòt ti videyo, n ap mande w pou sipòte nou nan sa n ap fè a, si w renmen n, pataje, abone pou nou silvouplè pou nou kapab rive lwen nan sa n ap fè a, paske ou konnen n deja, ou konnen kisa nou bezwen deja sou chanèl la, se ou menm ki pou fè nou rive kote nou kapab rive a. Tanpri abone, pataje yon dezyèm fwa ankò, mwen di nou bye, pase yon bòn joune, ke Bondye va beni nou. Bye!